Dame uno. Dame uno. Ke koko. Oh non, se pa ladan. Anvi pran lang, mèt pou ou. M pa foure men m nan bwat ey. Paske i konn wè m pa foure bwat men m nan bwat ey. Paske i wè m pa foure men m nan bwat ey. Si m te konn foure men m nan bwat ey, i t ap di sa. I egri de ou menn? I egri, wi. Ya, ya, ou pa gen respè. Wi. I di sa, sa vle di, i panse mwen m ta kwè vin wont nèg. Wi, m dakò, respè. Sa vle di nèg, i panse m ta vin wont, tòk konn wont. Oh! Tòk pa konn wont menn. Tòk pa konn wont, wè la. Wè, sa k fè m rele m ta konn tòk, paske tòk pa konn wont. JJM. Ayayay. Wololo kologèt, ou pèdi. Pèdi. M pa t janm di w sa. Gon ti fanm menn. Ti fanm nan jere nou tout nèt. Li di konsa, mennaj li depanse, mennaj li depanse. Mennaj li e 30 segond mennaj li fè. Oh! Nèg gason k ap fè 30 segond JJM. Sa e pi gwo desepsyon wi lè yon gason fè 30 segond. Ou pa montre m kot ti fanm sa menn? Kot ti fanm sa? Ti fanm sa la monchè. Ou pa montre m li menn? Ou pa montre m li pou m. W ap bay tou? Èske w kapab JJM? Konbyen tan w konn fè? M pa konn konte, men. JJM. La montre m li non. M gon jan m pran, mete de pye l la m. Mete de pye l la m, epi te dèyè l la. De pye l la m wi. Li bay m mete l la. Epi. Gade, wè pa m ap vire l konsa. Epi m fè S, m fè twopik, m fè twopik. Ann al montre m li non. Ou prale. Depi w parèt, depi l konnen zanmi m ou ye, l ap jere w. Ann ale, ann ale. Ann ale. Ki bò n ap fè la? M konn kote a. Ban m di w. Gen lè gen mande m. Pa sou sa papa. Ey fout men kay la JJM. Ayayay vini monchè apo oh apo oh genlè a m wè kò rèd. Eli eli e nan kraze m JJM e la wi. Rete nan yon bèl kay wi. Rete kay kote l. Ok men li. Apa l tounen antre JJM. Li ban m bètrav li ban m gwo bèf. Aprè sa l ban m zòrèy tou wi JJM. JJM! Oh oh! Jan w te di w ta pral masakre l konsa, ou poko menm kanpe w tonbe. Fanm debachi m achte, fanm ki pa ka fè pitit m achte, fanm dan pouri m achte, fanm bling ding bling day m achte, fanm kokobrèt m achte, fanm lòlòt lòlòt m achte, fanm k al nan twalèt ki pa siye bouda l m achte. E, e, mesye! Eh, vin non. E, e, mesye, sa w ap achte la? M achte fanm. Nou demoli yo, nou repare yo. Oh, m gen youn lakay la pou vann wi. Sa l genyen menm? Li pa konn lave. Li pa konn pase. Se sa. Mouda l kòde sou konn mouda kabrit nan Leyogàn ki gen dyare. Ok. Dan l nwa e blan. Sa vle di l gen de drapo. Pa gen pwoblèm, m ap ba w 15 goud pou li. Men 5 dola, ban m monnen 2 dola. Kote li? Gon ti pwoblèm wi. Ki pwoblèm? Li pa konn fè manje. Ah. Epi, li maledve tankou kou. Bay vag, al vann li devan bawon. Fanm dan rachòt m achte! Fanm dan kal foute ngendeng m achte! Wi, men, bon, men senpleman, sèl sa m ta ka di ou, se ke Ayiti se yon peyi souvren. E m kwè ke chak ane, Ameriken bay peyi Dayiti 350 milyon pou pi piti kòm balans de pèman. Kòm peyi souvren, ou panse ke fò l ta pran l? M pa konnen, m reponn ou kesyon an. Non, m mande misye, misye di m ke, misye di m, ou poze m yon kesyon, ou di mwen ke èske ou panse OPL antanke pati modèn ta kapab al chita kay ameriken. Men mwen di w konsa ke gouvènman ameriken an, li bay Ayiti sèlman 350 milyon pou balans de pèman l chak ane. Ò, Ayiti kòm peyi souvren, èske ou panse l dwe pran l oubyen pou l jete l? Senatè, n ap koute w. Non, m pa reponn kesyon an, non, m reponn kesyon misye a. Senatè, byen ke ou poze, ou pa reponn kesyon an, vre? Paske l pa merite repons. Vrèman? Yeah. Mwen reponn kanmenm, wi. Si l pa merite repons. Ou reponn kanmenm, senatè. Wi, senatè, èske pou deside. Nan sa ki fèt la, kòmsi nou kite, e pandan n ap chita avèk anbasad amerikèn pou nou pale de eleksyon, èske la nou kapab di ke OPL ap travay pou souverènte? Ki bò w ta vle m al chita? W ta vle m al chita kay madam Maniga oubyen kay Aristide oubyen ki bò w ta vle m al chita? Senatè reponn nou. Si misye, si kèlkeswa nèg ki envite m nan. Si ti pè a envite m, m prale. Si madan Maniga envite. envite m, m prale. Kèlkeswa moun ki envite m nan, m prale. Senatè, se yon obligasyon pou w planifye, reyali, òganize eleksyon nan peyi Dayiti, ou oblije al chita avèk kominote entènasyonal la. Wi, paske de tout fason ou pa ka fè eleksyon si yo pa ede w ladan l. Premyèman, an matyè de sekirite, dezyèmman, ou pa gen yon goud nan dèyè w, twazyèmman, ou oblije, koute byen, koute byen sa m ap di w, twazyèmman, moun ou tande k ap pale anpil yo, se yo menm ankò ki te charye minustah nan peyi a. Ou tande byen sa m di w? Se yo menm ki charye minustah nan peyi a. E jodi a la, si minustah anba pye w, ou konprann, li anba pye w, se paske tou senpleman, se anbisyon pouvwa yon seri de Ayisyen ki te gen enkapasite pou yo te òganize sosyete a pandan ke pèp la te mete pouvwa nan men yo, ebyen, yo fè dezòd avèk pouvwa a, si byen ke jodi a, nou oblije gen yon minustah nan wèl nou.